Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se TH YouTube pou n pote pou ou yon lòt ti resèt. Jodi a nou pral pale w de yon tèm ki ase enteresan, ki vrèman efikas, ki vrèman bon, ki fè pale anpil de li. Menm si ke tèm nou pral pale de li an li plis gen a wè ansanm avèk mesye yo, medam yo, nou gen mennaj, nou gen mari, nou gen yon moun nan vi nou, kit nou plase, kit nou marye oubyen sa w te ka fè ansanm avè l lan, kidonk eseye pwoteje mesye yo paske lè yo gen ti pwoblèm sa yo, se ou menm w ap nan difikilte tou, w ap nan kouri tou, w ap nan panse tou, w ap nan traka tou. Kidonk mesye yo, menm si ou jèn, pa di kòmsi bagay sa l p ap rive w, Blablabla. Kidonk, tèm nou pral pale jodi an sou li an, se moun ki gen pwoblèm pwostat yo. E kijan w kapab prevenir kansè pwostat e kisa w kapab fè si w gentan gen kansè pwostat. Se bagay ki vrèman senp, se bagay ki vrèman natirèl ke yo ye, se pa bagay ke ou pral chèche nan lòt mond pou fè, se bagay ki vrèman senp e bagay w ap jwenn fasil, se bagay w ap manje de tou lè jou, men la sèl choz ou pral eseye konbine yo pou yo vin ba w yon rezilta ki trè efikas. Men jis avan ke nou pale w engredyan ou di mwens eleman ou pral gen nesesite pou fè ti astis sa ou di mwens ti remèd sa pou ou menm ki gen pwoblèm pwostat oubyen ki ta gen kansè pwostat, ebyen n ap envite w si se pou la premyè fwa ke ou twouve w sou chanèl sa, ou pa tonbe sou li pa aksidan. Kidonk, si w poko entegre grand famiy sa, n ap envite w fè sa kounya menm. Klike nan bouton wouj ou wè swa k anndan videyo a, ou di mwens ki anba videyo an ki make subscribe, suscribirse, s'abonner an, pou w kapab entegre grand famiy sa. E akote menm bouton wouj sa, w ap wè li gen yon bouton klòch. Nan bouton klòch lan gen posiblite pou wè l gen 3 opsyon. Tout, ansanm avèk rès 2 anba yo. Ou di mwens li gen dwa make nan lang ke ekipman w lan konfigire an Spanish oubyen All. W ap klike nan tout. Sa sa pral pèmèt? Sa pral pèmèt a chak fwa ke nou monte yon kontni, nou pibliye yon videyo, ke videyo sa li menm, notifikasyon li rive jwenn ou an premye. Li pral anonse w ke nou monte yon bagay sou chèn nan pou ou menm pou al gade l. Ebyen se sa ke bouton sa li menm se wòl li sa. Ebyen san nou pap pèdi twòp tan ba nou antre nan sijè nou pou jodi a. Men si tout fwa tou ou ta pandan w ap soti nan bò bouton subscribe lan ou ta wè ti bouton like lan tou, ou ta ba nou yon grenn like sa t ap fè kè nou bat fò pou n al chèche enfòmasyon nan lanati ke ou menm ou gen dwa pa gen tan pou al chèche, nou menm nou ekonomize yon ti tan nan 24 èdtan pa nou an pou n al chèche l pou ou, pou n pote l pou ou, pou w kapab teke tèt lan, solisyone pwoblèm òganis lan, solisyone pwoblèm sante a san ke ou pa oblije al depanse yon milyon lakay medsen. Jan nou te di w nan kòmansman videyo, nou pral pale pou mesye yo ki gen pwostat lakay yo. Pwostat lan, tout gason gen pwostat. Men lè kòmsi li vin rive nan yon stad, nan yon laj, kòmsi pwostat la konn gen ti pwoblèm li vin genyen. Sa konn fè kòmsi ou oblije bezwen al tcheke pwostat ou pou wè kòman sa ye. E pou al fè yon sòt de depistaj, kòmsi pou wè kòman sa ye. E konsa tou, a yon sèten tan, selil ki nan bagay sa yo konn vin devlope plis pase yon lòt, vin gen yon dezòd nan selil yo. Sa konn vin pwodui sa yo rele kansè pwostat la. Kidonk, se pou rezon sa, jodi a, nou pral pale w trè rapidman, e yon ti astis, yon ti astis, yon ti resèt ki trè efikas, ki vrèman bon, ki bay rezilta. Men la sèl choz, gen kèk prevansyon ou pral oblije fè pou ke astis sa li bon, pou l efikas, pou l pote rezilta pou òganis lan, ou di mwens pou pwostat ou, fòk ou sispann manje e fast food yo. Lè nou pale de fast food, se kòmsi manje rapid yo. Eseye manje bagay ki plis natirèl, eseye bwè ji ki plis natirèl, evite bwè kòmsi ji nan boutèy yo, ji tou prepare, kòmsi yo mete kòmsi bagay rapid. Menm si w konnen w pa gen tan vrèman vre pou moun ki aletranje yo, se ji rapid lan w ka jwenn. Men eseye wè se kòman w te ka jere tèt lan pou bwè plis ji natirèl ki pa gen twòp sik. Sik lan se yon pwazon li ye pou kò a. Kidonk, lè w ap pede mete sik nan kò a, l plis nouri selil kanserez yo nan kò a. Kidonk, eseye pran Mwens sik, ou menm ki fè kansè, kèlkeswa tip de kansè ke l te ka ye an, kit se kansè pwostat, ki nenpòt tip de kansè li an, evite konsome sik. Paske toutotan w pran sik, ou plis ap nouri selil kanserez yo, kòmsi pou yo devlope lakay ou plis, pou yo transfere w kote yo bezwen transfere w lan pi rapid. Kidonk, eseye mwens konsome sik, plis manje manje natirèl. Ebyen, jodi an, resèt nou pote pou ou an, li bon pou kansè pwostat. Sètadi, kansè pwostat lan se mesye yo k plis fè l, fi pa ka fè kansè sa, men fi, w ap jwenn kansè kòl matris, w ap jwenn plizyè lòt tip de kansè lakay fi. Men, kansè pwostat lan e plis mesye yo k plis fè l. Kidonk, ti resèt nou pote, ou di mwens ti astis nou pote jodi an, se pou plis mesye yo, e astis sa pral itil. Ki vrèman bon, ki vrèman efikas. Kisa nou pral gen nesesite? Premye eleman ou pral gen nesesite pou w fè ti astis sa, li pa lòt ke jenjanm, swa dous ou di mwens anmè. Si w ka jwenn jenjanm anmè a, bon, ou bon nèt. Men si toutfwa ou pa ka jwenn jenjanm anmè a, se jenjanm dous lan w ka jwenn, li pa pwoblèm. L ap ba w sèvis. Ou konnen ke jenjanm nan li menm li se yon anti-enflamatwa natirèl, li konbat rim, li konbat noze. Lè nou di noze an kòmsi tout vye bagay kòmsi ou konn santi w anvi vomi ou di mwens w ap vomi, bagay sa yo, jenjanm nan li menm li konbat tout bagay sa yo. Ou menm ki ta genyen tèt fè mal ou di mwens w ap viv nan peyi k fè frèt yo, jenjanm nan vrèman bon pou rechofe òganis ou. Kidonk, nou di w ke premye eleman w ap gen nesesite, w ap gen nesesite yon rasin jenjanm. Li gen dwa dous, li gen dwa anmè. Si w jwenn jenjanm anmè a, afè w regle nèt. Men si w pa ka jwenn jenjanm anmè a, se jenjanm dous lan w kapab jwenn, li pa pwoblèm tou, l ap sèvi. Lòt dezyèm engredyan nou pral gen nesesite pou menm astis sa, menm ti resèt sa, li pa lòt ke bètrav. Bètrav lan, gen kote yo rele l bètrav, gen kote yo rele l bètwouj. E m pa konnen nan blòk pa w kòman yo rele l, ekri nan seksyon kòmantè a, nan blòk pa w kòman yo rele bètrav ou di mwens bètwouj lan. Ou pral gen nesesite bètrav. W ap gen nesesite yon bèl grenn bètrav ki gen dwa kri, yon bètrav ki pa kwit, kòmsi ki byen lave, bagay sa yo, w ap gen nesesite l. Bètrav lan, li chaje avèk potasyòm ladan l, ki vrèman bon, ki pral regilarize tansyon ateryèl ou pou mete tansyon w tifi, pou l pa pede ba w pwoblèm. Ebyen, w ap gen nesesite yon bètrav. E ou menm ki gen pwoblèm e kòmsi anemi tou, ou manke san, bètrav lan tou, l ap vrèman bon e pou korije pwoblèm anemi w lan. Aprè sa, lòt engredyan ou di mwens lòt eleman ou pral gen nesesite pou menm ti astis sa, menm ti resèt sa, li pa lòt ke lay vyolèt. Si w gen lay vyolèt lan, li bon. Ou gen lay peyi an tou, li bon. Ou gen lay blanch lan tou, li bon. Kèlkeswa lay ou genyen an, li bon. Men si w te ka jwenn lay vyolèt la, li t ap ankò mye. Paske rezilta yo t ap plis efikas. W ap jis gen nesesite 7 dan lay. Lè nou di dan lay la, nou pa di 7 gous, nou pa di 7 tèt lay non, nou di 7 dan lay, 7 gous lay. W ap gen nesesite. Si w ka jwenn vyolèt la, ankò mye. W ap gen nesesite 7 dan lay vyolèt. Sètadi lay mov la. Lay lan, nou tout moun konnen li vrèman bon, li desann tansyon, li konbat enfeksyon, li se yon antimikwobyen, li se yon antiviral, yon antibakteryen, li konbat plen de bagay. Lay lan se tout ce qu'il faut. Ou menm ki gen tansyon ki vrèman wo, lay lan li menm l ap desann tansyon pou l regilarize l, pou l mete l nan valè nòmal li. Kidonk, nou di w w ap gen nesesite bètrav, w ap gen nesesite jenjanm, w ap gen nesesite e w ap gen nesesite bètrav e lòt eleman ou pral gen nesesite pou menm astis sa li pa lòt ke sa nou rele safran, curcuma, curcuma ou di mwens turmeric. Ou pral gen nesesite bagay sa. Sa w gen, e ou genyen an poud li pa pwoblèm, ou genyen an blòk tou, li pa pwoblèm. Li apeprè sanble menm jan ansanm avèk jenjanm nan, men li pa jenjanm. Anndan l on ti jan koulè jaune abriko. E li vrèman tache lè kòmsi ou kale l ansanm avèk men w san w pa mete gan ou di mwens yon plastik nan men w kèlkonk. Kidonk w ap gen nesesite bagay sa, turmeric lan ou di mwens safran ou di mwens curcuma, sa pral depann nan ki peyi ke w ap viv la. Li vrèman bon, yo fè ji ansanm avè l, e ou menm ki gen yon bagay ki anflame anndan w, li se yon anti-enflamatwa natirèl, l ap dezanflame l, e lè w pran Kòm dezavantaj ki genyen nan curcuma lè w pran n twòp, li tèlman dezanfle tout sa li jwenn anndan w, si pandan yon mwa ou ta eseye ap bwè curcuma sa yo rele safran, li gen posiblite ata menm pye cheve nan tèt ou pou l fè tonbe. Kidonk nou pa ta swete w rive nan stad sa pou kòmsi l tèlman dezanfle tout sa l jwenn nan kò w epi pou menm pye cheve w tonbe ou vin gade w wè ou vin tounen poul Benezwèl. Nou pa ta swete w rive nan stad sa. Kidonk tou ou menm ki gen pwoblèm andirans, an palan de mesye yo, safran ap vrèman bon pou nou tou. L ap ede nou pou nou gen andirans pou medam yo pa sispann griyen dan sou nou, ap di menm yon minit nou pa ka bay. Kidonk, jan nou di w lan, safran an, li pral pèmèt ke san w byen sikile nan venn ou, l ap ouvè tout veso yo, pèmèt ke tout sikilasyon byen fèt nan, e tout vye bagay ki ta vle bouche veso sangen yo tou, l ap dezanflame yo, l ap retire yo sou tout vye boul e tout sa l te ka jwenn nan pwostat lan, l ap dezanfle yo tou. Lè fini tou, safran an tou, li konbat kansè. Ebyen, nou pral di w kòman pou konbine tout bagay sa ansanm pou l ba w yon rezilta ki vrèman efikas pou òganis lan. Jan nou souvan di w byen avan, w ap toujou pran tout engredyan w yo, w ap byen lave yo, byen pwòpte yo, epi w ap chèche, e ou menm ki gen enèji, ki gen kouran, w ap pran blender, w ap fin kale bètrav ou, bètrav kri. W ap kale bètrav ou, w ap rache l an piti mòso, w ap mete l nan blender. Aprè sa, w ap pran rasin jenjanm ou, w ap kale l tou, w ap rache l an piti mòso, w ap mete l nan blender a. W ap pran safran w tou, asire w ke w mete yon plastik ou dimwens yon gan nan men w pou w kale safran an, e sa yo rele curcuma, pou l kòmsi li pa vrèman tache men w, paske se yon bagay ki vrèman tache ke l ye. Lè w fin kale l, ou retire po an sou li, w ap rache l an piti mòso, w ap mete l nan blender tou. Aprè sa, w ap fè de mèm pou rès bagay yo. Kale yo, mete yo nan blender w. Epi w ap ajoute dlo trete nan blender sa a, ki kapab yon lit dlo trete. Epi w ap kite blender w mache pou l vin ba w yon melanj omojèn. Lè l fin blende, byen blende, ou menm ki pa ka bwè l ansanm avèk tout ma, ou kapab pase l nan paswa pou retire ma, men ou menm ki pa gen pwoblèm ansanm avèk ma, ou kapab bwè l ansanm avèk tout ma, l p ap pwoblèm. Ou p ap ajoute sik ladan l, ou p ap ajoute myèl ladan l, anyen menm. W ap jis bwè ji sa konsa pandan yon mwa. Men ki lè w pral bwè l? W ap bwè ji sa chak maten ajen. Ou leve nan kabann ou san ke w poko manje, ou gentan pran yon vè ji sa, aprè yon 30 a inèdtan ou ka manje. W ap fè sa pandan yon mwa. Epi, evite konsome sik, evite pran vye manje fast food yo, manje rapid yo, manje ki pa òganik yo, epi w ap wè ke pwoblèm pwostat ou te genyen an, li vrèman l ap efase, li prale. Lè w ale wè medsen, lè yo fè yon PSA pou ou, y ap di w konsa ke PSA w li nòmal mesye. Ebyen se tout ti videyo sa n te pote pou ou, ou menm ki pa gen pwostat oubyen ki pa gen kansè pwostat, ou kapab toujou fè ji sa kòm yon prevansyon, l ap vrèman itil. E sonje pou mete tomat lan nan ji an. E tomat la se yon bagay ki vrèman bon. E m pa sonje si m te mansyone tomat la nan kòmansman videyo an. Tomat lan li vrèman bon. Kòmsi ou kale tomat ou, ou retire tout grenn tomat lan epi ou ajoute tomat la nan ji an, ou fin blende tout bagay sa yo ansanm. Epi w ap fè bagay sa pandan yon peryòd de yon mwa, jan nou di w la, w ap bwè yon vè chak maten san ke w poko manje, ajen. Epi w ap wè rezilta yo. Epi evite konsome sik, evite manje bagay ki pa natirèl, epi w a vin ba nou rezilta anba ti tèt videyo sa. Nou te kontan ansanm avèk ou. N ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw! Pa bliye pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi nan yon gwoup, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Si w potko abòne ansanm avèk chèn sa, n ap mande w pou fè sa kounya menm, klike sou bouton subscribe lan, s'abonner an, souscribir-se an. Konsa, wa va entegre grand famiy sa. Pa bliye klike nan ti klòch lan pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Ti like ou an, pa bliye ba nou l. Epi di nou kijan yo rele bètrav oubyen bèt wouj nan seksyon paw lan. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw!